byenveni sou chanèl La Mise O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, mwen pral montre nou kijan mwen fè on ti diri kole a pwa kongo. Pou nou kòmanse, m ap itilize magi djondjon, men si nou pa gen magi djondjon an, nou ka fè l san magi djondjon an. M ap itilize on ti ten mare avèk pèsi, on piman pike avèk jiwòf, n ap bezwen epis, nou wè m deja pile epis la, n ap bezwen lèt kokoye, sa se pwa kongo a m ap itilize a, n ap bezwen lwil, e m ap itilize on diri ki rele diri chela, nou ka konn diri sa. N ap bezwen on ti magi si nou itilize magi, apre sa n ap bezwen dlo avèk sèl avèk on ti pwav, ok. Ann kòmanse videyo sa. Pou nou kòmanse, n ap ouvè fou nou sou medium high. M ap mete on bon ti kou lwil nan chodyè a pase mwen vle diri a byen gra, pase mwen p ap manje l avèk sòs. Ok. Kounye a n ap pran epis la. N ap mete epis la. Mwen konn toujou blende epis mwen, men pou timoun mwen yo ka konn kijan moun pile epis, mwen fè yo pile on ti epis pou mwen. Kounye a m ap fri epis la, menm jan m konn fè lòt diri yo, m ap kite epis la pran on ti koulè, an apre nou pral mete pwa. Nou wè epis la gentan fri, mwen pa kite l boule. Kounye a n ap mete pwa kongo a. M ap kite pwa fè on ti fri pou 5 minit. An apre m ap mete magi djondjon an. Men jan m konn di nou an, mwen pi renmen djondjon fre a, men li pa posib pou m jwenn li fasil kote m rete a, li pi fasil pou m jwenn magi djondjon an. So lè m jwenn bon djondjon an, mwen renmen konsève l pou m pa gaspiye l. Men si gen magi, si gen djondjon fre a, nou konnen li pi bon. Jan m di nou an, m ap kouvri sa, m ap kite l fri pou on 5 minit. Kounye a m ap mete magi djondjon an. Ok. M ap mete ten a pèsi a. Kounye a m ap mete kokoye a. Jan m di nou an, m benyen pou ti diri sa byen gra, byen gou, paske m p ap manje lasòs. M pral manje sa avè poul jamaican ki rele jerk chicken nan. Ok. Kounye a, si nou manje magi, nou ka mete yon ti magi ladan, oswa nou mèt mete sèl senpleman si nou pa manje magi. E si nou poko, silvouplè, al swiv mwen sou Instagram, Facebook, Twitter, sou tout social media m yo, m ap kite tout lyen yo anba videyo sa pou nou tcheke. E si nou poko tcheke chanèl anglè m nan, mwen gen yon lòt chanèl, mwen fè resèt, men e anglè mwen pale, al tcheke videyo sa tou si nou poko. Ok? Mwen m ap mete yon ti kiyè poud magi nan pa m nan. Kounye a mwen pral kouvri l pou yon lòt 5, 10 minit ankò. Kounye a m ap mete kantite dlo m konnen mwen pral bezwen pou m ka kwit diri a. Si nou swiv mwen lontan, nou konnen mwen pa renmen mezire ni diri, ni dlo. Mwen annik mete ase mwen konnen diri a pral pran. Kounye a mwen toujou retire nan dlo a paske li pi fasil pou nou retire pase pou nou retire dlo anvan diri a kwit pase pou nou retire dlo lè diri a fin kwit. Sa pa posib. Ok. Kounye a m goute dlo a. Mete yon ti sèl ladan tou piti. Kounye a m ap tann dlo a bouyi, men distans dlo a, distans m ap tann dlo a bouyi, e triye diri a, paske diri sa se Ayiti l soti tou dwat, diri a gen anpil wòch ladan. Triye diri a, epi tou lave diri a 2 ou 3 fwa, ok? Dlo diri m bouyi, mwen gentan lave diri a, kounye a li lè pou m mete diri a nan dlo a. Fè atansyon pou nou pa boule. Ok. Diri sa, si n ap viv Ozetazini, si nou pa ka jwenn diri Chela, menm jan avè m, gon diri nan makèt la, e se Uncle Ben, mwen konn wè sou li. Diri a rele parboil. Nan Walmart tou, Walmart Great Value, mwen genyen tou. Diri a rele parboil rice, ok? Si nou achte l, mwen wè se menm jan li ye avèk diri Sheila. Paske lè m te Florida, m te kwit li pandan se tan m te Florida, men se te parboil rice la, mwen wè se te menm gou. Diri sa se yon zanmi m ki rete Orlando, yon best friend mwen ki voye l pou mwen. Men m mèt di w, m manje diri Sheila deja, men se premye fwa kòmsi mwen fè l. Se sa k fè m kouri fè resèt la avèk li, paske m konnen se pa yon bagay mwen jwenn fasil isit la. Ok? Men sant diri sa byen, byen, byen santi bon. M ap retire anpil dlo ladan. Mwen gen diri toujou, men mwen pa vle itilize tout diri a, mwen vle konsève enpe ladan. M ka fè yon lòt videyo avè l sou chanèl anglè a. Ok? Jan n konn wè m konn fè a, m ap retire dlo jiskase diri a vin fè yon ti mòn. Ok? Men konsève dlo a, pa jete dlo a, paske nou ka itilize dlo a ankò. Gen de lè menm m konn pran dlo sa, m konn mete l nan frijidè menm pou m pa gaspiye l, ok? Si m ap fè yon lòt diri demen, si Dye vle, mwen ka itilize l. Kounye a, w ap annik pran kiyè w, bwase l. Annapre, kite l kwit jiskase, kite l e tout dlo yo fin, tout dlo a fin sèch ladan, annapre nou pral toufe diri a. Nou wè dlo a desann nan diri a nèt, kounye a m ap vire diri a, men ou deja wè diri a poko kwit. Se sa k fè mwen renmen retire dlo a, e li fè l pi fasil pou mwen pou m pa fè diri m pat, ok? Si nou pa konn itilize teknik sa, itilize l, n ap wè l ap pi fasil pou nou fè diri nou san l pa pat. M ap annik wouze l avèk on ti dlo, ok? Kounye a, mwen pral kouvri l pou diri a ka toufe. M ap kite l fè on 20 minit toufe, jiskase diri a kwit. Men mwen desann fou m sou low, oswa si fou nou an gen nimewo, nou ka mete l sou nimewo 4 pou l ka toufe diri a, oswa 3 edmi, ok? N a wè nan 20 minit, oswa lè diri a fin kwit. Diri Sheila fin kwit. Ok. Nou wè jan diri a grennen. E konsa mwen renmen diri m. M ap goute l. Oh, sant diri sa, lè m di w sant diri a santi bon anpil anpil la. Oh man, diri a cho. Sant diri a, gou diri a, tout bagay nan diri Sheila bon. Si nou poko eseye diri Sheila, si n al Ayiti, si n ap viv Ozetazini, n al Ayiti, pa bliye pou nou vin lakay nou avèk diri Sheila, ok? Sa se fen videyo a, mèsi anpil anpil paske nou gade videyo a. Silvouplè, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje a tout zanmi nou, a tout fanmi nou. Kite yon kòmantè anba pou mwen, di m si nou goute diri Sheila deja, di m si nou renmen sant li, di m sa nou panse, ok? Apre sa, ba videyo a yon gwo pous up, jan m di nou an, si nou renmen l. Epi tou, mèsi anpil paske nou gade videyo a, epi tou, I love you for watching. N a wè nan yon lòt videyo. Bye bye.